Ap di shalom ak tout frè ak sè k ap swiv nou sou chanèl Ayiti Israël. Kòm mwen te di li nan destriksyon an, nou genyen pou nou trete plizyè sijè. Mwen te kòmanse avèk sijè idantite a pou montre ke nou menm ke ap rele Ayisyen, nou fè pati de pèp Israël la, ikonpri sila yo ki nan Karayib la e ki nan Amerik la, e ki gaye egalman atravè latè. E kèk jou nou pa trete sijè, maten mwen te vle pote pou nou yon refleksyon sou yon sijè ki souvan fè pwoblèm. Mwen te nan yon sal de klas dènyèman, mwen t ap diskite avèk kèk etidyan sou kesyon sa a, m t ap di, men daprè nou, ki moun ki fè sa, ki moun ki fè byen, ki moun ki fè mal? Donk, ki moun ki otè tou sa k rive, ke l byen, ke l mal? Yo te di m, lè se byen, se Bondye ki fè l, lè se mal, se Satan ki fè sa. Mwen pa gen entansyon reponn ak kesyon an, men m vle soumèt a entansyon nou yon ansanm de tèks anndan Bib la. Donk, lè nou fin tande videyo a, nou menm, n a va pote e n a va tire pwòp konklizyon pa nou. Donk, kesyon an se, kiyès ki fè tout bagay rive? Premye tèks m ap li pou nou se Lamantasyon 3, 37, 38. Lamantasyon 3, pasaj 37 e 38. M ap li. Men sa l di. Depi Elohim, sèl Mèt la, pale, se fini. Sa l di, se sa k ap fèt. Tou sa ki rive, an byen osinon an mal, se li menm ki pèmèt sa. M ap reli. Depi Elohim, sèl Mèt la, pale, se fini. Sa l di, se sa k ap fèt. Tou sa ki rive, note sa, tou sa ki rive, li pa di kèk bagay ki rive, tou sa ki rive, an byen osinon an mal, se li menm ki pèmèt sa. Sa se premye tèks ke m te vle pataje. Donk, tèks sa a di nou depi Kreyatè Toupwisan an pale, sa l di se sa k pou fèt. Pe enpòt sa k rive, ke l byen, ke l mal, se li menm ki pèmèt sa rive. M a pral li yon dezyèm tèks. Sèt fwa si m prale nan, sèt fwa si m prale nan Amòs. Amòs 3, pasaj 6. Ou janm wè yo kònen klewon pou fè konnen lagè pral kòmanse, pou kè moun pa kase? Èske malè ka tonbe sou yon lavil si se pa Yawe ki lakòz? M reprann, Amòs 3, 6. Ou janm wè yo kònen klewon pou fè konnen lagè pral kòmanse pou kè moun pa kase? Èske malè ka tonbe sou yon lavil si se pa Yawe ki lakòz? Sa se Amòs ki poze yon kesyon, se sitou dezyèm pati kesyon an ki enterese nou. Li di, èske yo janm kònen klewon pou fè konnen lagè pral kòmanse pou kè moun pa kase? E dezyèm pati a di, èske malè ka tonbe sou yon lavil si se pa Kreyatè a Toupwisan an ki pèmèt sa rive? E se li m ap li pou nou, e nou menm, n a va tire konklizyon nou. Byen antandi, m ap fè yon ti kòmantè lè m fin li. Men konklizyon an, se nan men nou la va ye. Koulye a, m ap li Ezayi 45, pasaj 7. Ezayi 45, pasaj 7. Mwen mete limyè, mwen mete fènwa. Mwen bay kè poze, mwen bay kè sote. Se mwen menm Yawe ki fè tou sa. Mwen mete limyè, mwen mete fènwa. Mwen bay kè poze, mwen bay kè sote. Se mwen menm Yawe ki fè tou sa. Kreyatè a di l met limyè, l met fènwa. Se li k bay kè poze, se li menm tou ki bay kè sote, e apre li siyen anba, li di se mwen menm. Se mwen menm ki fè tou sa rive. Nou prale koulye a dan Detewonòm chapit 32, pasaj 39. Detewonòm 32, pasaj 39. Se mwen menm, mwen menm ki sèl Elohim. Pa gen lòt Elohim pase mwen menm. Mwen bay lavi, mwen pran lavi, jan m vle. Lè mwen bay maladi, se mwen ki pou bay gerizon. Pa gen moun ki ka delivre pèsonn anba men mwen. Se mwen menm, mwen menm ki sèl Elohim. Pa gen lòt Elohim pase mwen menm. Mwen bay lavi. Kiyès ki bay lavi? Se le Kreyatè. Mwen pran lavi jan m vle. Ki moun ki pran lavi? Se le Kreyatè. Lè mwen bay maladi, ki moun ki bay maladi? Le Kreyatè, daprè se tèks. Se mwen ki pou bay gerizon. Èske lòt fòs pa ka bay maladi? Nou panse wi, men ak pèmisyon Kreyatè a. Paske se li k ap gouvène, se li menm ki pi wo. Pa gen moun ki ka delivre pèsonn anba men mwen. Sa se Kreyatè a ki di sa. Koulye a, nou pral nan Egzòd chapit 4, pasaj 11. Egzòd 4, pasaj 11. Sa, kontèks la, se lè Kreyatè a te dwe voye Moche, Moyiz, ale delivre pèp li di peyi Dejip. Moyiz t ap tire kòd ak Kreyatè a, li pa t vle ale. E youn nan bagay ke l te evoke, li te di, A Kreyatè, depi w wè m ap pale avèk ou la, m pa gen langaj fasil, ou wè m pa konn pale, bouch mwen mare. Donk, lè misye fin reponn Kreyatè a konsa, men repons Kreyatè a te ba l nan Egzòd 4, pasaj 11, paske se li menm Kreyatè a te vle pou voye nan peyi Lejip pou al delivre pèp li. Yawe di l, Egzòd 4, 11, Yawe di l, Kilès ki bay moun bouch pou yo pale? Kilès ki fè moun sa a bèbè, moun sa a soudè? Kilès ki fè moun sa a wè, moun sa a avèg? Kilès ki fè moun sa a wè, moun sa a avèg? Èske se pa mwen menm, Yawe? M ap reprann. Sa se Kreyatè a k ap poze Moyiz kesyon. Yawe di l, Kilès ki bay moun bouch pou yo pale? Kilès ki fè moun sa a bèbè, moun sa a soudè? Kilès ki fè moun sa a wè, moun sa a avèg? Èske se pa mwen menm, Yawe? Sa vle di gen moun ki bèbè, se Kreyatè a ki fè yo bèbè. Gen moun ki avèg, se Kreyatè a ki fè yo avèg. Se sa tèks la di, wi. E di, èske se pa mwen menm, Yawe, ki fè sa? Gon lòt tèks m ta renmen li pou nou. Kwè se 1 Samyèl 2, pasaj 6. 1 Samyèl 2, 6. Men sa l di. Yawe touye, lè fin li bay lavi ankò. Li fè moun desann nan peyi kote mò yo ye a, li mennen yo tounen ankò. Yawe touye. Lè fin li bay lavi ankò. Li fè moun desann nan peyi kote mò yo ye a, li mennen yo tounen ankò. Se Labib wi ki di pawòl sa yo. Ban m li pou nou koulye a nan Som, pral fini paske m pa vle fè videyo a long. Som 150, alò 115, Som 115, pasaj 3. Men sa l di. Eli, Elohim nou an, se nan syèl la li ye. Li fè sa l vle. Elohim nou an, se nan syèl la li ye. Li fè sa l vle. Sa nou rele souverènte. Le Créateur, le Tout-Puissant, il est au ciel, il fait ce qu'il veut. Mwen konn tande moun k ap lapriyè, moun kretyen, pwotestan k ap lapriyè, konn ap di, Kreyatè a, mwen pa dakò, m pa dakò, tèl bagay ki rive nan vi yo, y ap di, m pa dakò. Donk, di ou pa dakò, se konteste la souveraineté du Créateur. Donk, Elohim est au ciel. Il fait ce qu'il veut. Pwovèb 16, pasaj 4, men sa l di. Tou sa Yawe fè, li gen yon rezon ki fè l fè li. Menm mechan an, li kreye l pou l ka pini l. Tou sa Yawe fè, li gen yon rezon ki fè l fè l. Menm mechan an, li kreye l pou l ka pini l. Tèks sa yo ka soulve anpil kesyon. M ta di de kesyon filozofik. Wi, nou konprann sa e nou dakò l. Men, objektif entèvansyon, objektif tèks sa yo ke m pataje a, se pou mennen e mwen menm e ou menm a la sajès, o disèneman. Pou nou pa gonfle lestonmak nou, pou nou pa montre ke nou kichòy, men pou nou gen imilite. Pou nou desann nou, pou nou rekonèt ke nou limite. Pou nou rekonèt ke gen de kesyon nou p ap ka reponn koulye a. Gen de kesyon, repons yo pa a la pòte nou. Donk, sa dwe fè nou saj, sa dwe fè nou gen imilite, sa dwe fè nou koube nou, pou nou konkli ke il y a une force, il y a une puissance, genyen yon entelijans, m ta di entelijant, ki transande tout bagay, ki odesi de tout bagay, e ki merite, en quelque sorte, dans une certaine mesure, un peu de respect de la part de mwen menm, de la part de ou menm, de la part de tout moun. An nou rekonèt limit nou, an nou rekonèt devan tout pwisans sa a, petitès nou. Wi, gen de kesyon, pe enpòt sa w fè, ou p ap ka reponn yo koulye a. An nou rekonèt pwisans sa a. Pe enpòt jan w ka rele li, men n ap rekonèt ke gen yon pwisans k ap prezide a tout bagay. E li genyen yon sètèn souverènte. Li genyen yon sèten pouvwa, li genyen de espas ki inaksesib a mwen menm e a ou menm, e dans une certaine mesure, nou pa ka fè otreman ke aksepte sètèn fwa de choz ki rive nan lavi nou ke nou pa t menm swete. Se kòmantè sa ke m te vle fè, se konsa m te vle fini entèvansyon m lan, ki te gen pou kesyon, kiyès ki pèmèt tout bagay rive? Èske se Bondye, sa w rele Dye oubyen sa w rele Bondye? Èske se Satan, sa w rele Satan oubyen Dyab? Ki moun ki reskonsab tou sa ki rive? W a tande videyo a, w a li tèks yo, w a apwoche yo, w a tire pwòp konklizyon w. Si w gen kòmantè, ou ka fè yo. M gen nimewo mwen m te bay li. Ou ka toujou rele mwen pou kòmantè, pou kesyon, nou va brase lide ansanm pou nou rive konprann ansanm e pou nou rive nan yon sètèn sajès ansanm. Shalom, shalom, bon lajounen, a la pwochèn. Se te sèvitè w, frè Yirmeya.